dakò oubyen pa dakò? Bon, aprè tout konvèsasyon ke nou fè, ou bliye di m kòman ou rele? Ok, non pa m se Naï. Ah, non pa m se Doktè Marc. Ebyen ok, Doktè Marc, c'était un plaisir. De même pour moi, demoiselle. E ou pa gen anyen ke ou t ap di m ankò? Non, pa de gran choz. Ebyen, au revoir. Dakò, demwazèl. Ou konnen, pa chonje mwa pase, ti matmwazèl ou te bat la. Raple w, raple w de li menm. Lè ou te nan mond lan, ti matmwazèl. Bon, ou konnen Jezi chanje lavi nou, alò ou konnen m pa. Ti matmwazèl wouj, sa nou te bat, te kouche atè a. E wi. Sa ou te pran valiz la. Oh, sa Satan te tante, li te fè. Yeah. Se li menm ki te fè toutè sou madanm misye a. Men m konn kèk enfo wi de sa. Paske ou te esplike m yon bagay. Paske m chonje lè nou te nan mond, lè n ap konn ap fè tripòt sou moun. Bref, bon, bref, ann kite sa paske Bondye chanje lavi nou, kidonk. E mon frè, alò, laisse-moi te dire que, e byen ke fi ke w ap chèche a, se sèl Bondye sèlman ki kapab ede w jwenn li, paske mwen menm avèk frè de ki la ki la, e nou menm nou pa ka ede w nan dosye sa, paske ou byen di w nou pa t wè bagay sa. Depi kilè w ap chache l menm? Bon, e sa gentan gen plis ke 2 mwa depi m ap chèche l. Oh! N'a pas de nourriture dans ta maison, frère. Bon, si se pou genyen m genyen frè m, men manje pa gou nan bouch mwen. Se vre? Wi, manje pa gou nan bouch mwen paske bagay yo pote m twòp. Pwoblèm mon frè. Ebyen, sa ke n ap fè pou w la mon frè, se mennen nou chez toi, epi n ap priye pou ou. Fèt. Bondye pa mande bèl anpil. Li di Bondye di se de non fason. Mennen nou lakay mwen men se pa pwoblèm. Men aktyèlman la m nan lari, m pa kwè m ap gentan fè sa. Se m kontan e chemen nou pran wi. An palan de sa, nan ki legliz menm nou mache? Ah, nan legliz Pyo a. Bien dit mon frère, notre église s'appelle La Foi du Christ. Du Christ. Pa vre frè de ki laquelle? Exactement. Ok, La Foi du Christ. E kilè menm n ap fon mennen m al vizite legliz la? Lè ou vle. Lè ou vle mon frè. Sa vle di ke nou la pou n ede jèn yo priye. Paske nan epòk kote nou te ye a, se sèl Bondye ki te ka retire nou. Sèl Bondye ki te ka retire nou. E, men an palan de nou te ka fè wout kwochi a. Yeah, an palan de sa, èske ou pa kwè se mouri madanm ou mouri? Oh. Cheri, bèl anpil wi. Mèsi cheri. Ou konnen ke m santi m kontan anpil paske jodi a nou fè ti soti sa a, but sa rann mwen viv pi byen. Pa plis ke mwen menm. M tèlman kontan ti soti sa. Anfen, m t ap tann sa lontan. M santi ke ou bouche tout vid ki te nan m te gen nan mwen nan. Paske gen w nan vi m se pi bèl kado ke m te kapab, Bondye te kapab fè m. E se pi bèl chwa ke m te kapab fè nan vi m. Paske li nan vi m. M santi ke depi ke m fin rankontre w la, but, waw, m pa konn kisa menm m te kapab di ankò. Julie, anfèt, m pap ba w manti, m pa ka fin esplike w kijan m renmen w. Bon, m pa konnen non, men m jis pasyante m ap chèche. Si w fè 2 mwa w ap chèche l. Men èske w santi w alèz paske w pa wè, ou pa chache pou Men m pa alèz menm, se pou rezon sa ki fè lakay mwen gen anpil bagay m pa ka manje, m pa bwè, m pa anyen. Sa m ta pral di frè depi lakèl. Ou menm gen yon ti mennaj w ap chèche l ou pa wè l. E w gentan fè pwovizyon met nan kay la. Sa vle di fò mennen nou al priye pou ou kanmenm lakay. N ap priye pou ou e Bondye kanmenm ap beni w. Èske w pa sonje ti manje li konn fè pou yo? Wi m sonje tout bagay. E m rete kwè Bondye ap fè m rekwaze ansanm avè nou ankò mesye. E bon kòm m pa konnen, bon, m swete nou ede m priye paske nou wè nan ki sitiyasyon m ye. Pa gen pwoblèm. Menm la, nou pral lakay ou pou nou ka fè yon gran priyè pou ou. E si tout fwa ke ou retwouve madanm ou tou, l ap fè yon gran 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 priyè pou ou, e di ke lajwa an Kris desann sou nou, epi. Pa bliye tou, lè ou jwenn madanm ou, pou pa neglije fè yon aksyon de gras nan legliz la. Wi mon frè. Wi, bon, m ap fè sa, m ap fè sa. Se trè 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 enpòtan. M ap fè sa. Èske ou sonje lè E ki frè ki te fè sakrifis avèk Bondye, avèk mouton an? Ah, na gintan rive sou sa. Vwala, se konsa pou lè w jwenn, lè w jwenn madanm ou, pa neglije. Non, bib nou, sa vle di bib nou la wi. Sa vle di ke. Nan legliz la, ou konnen nan legliz la n ap soti, nou pral, yon bagay nou pral tcheke, kounye a nou fon kanpe, n ap gade yon som pou lè nou rive pou nou ka Frè, se jèn nan kòmanse la, gaz la nou fini, n ap oblije nan chèn nan. Ah, ebyen, ok, mesi. Ebyen, mesi, se pi wa la m ap rive wi, ke m bay. M ap kontinye chèche toujou pou m wè si m pa ka jwenn yon Pa gen pwoblèm mon frè. M pa konnen n ap ede m priye ke m byen kontan chemen nou pran. Wi. Ou pa bezwen pè, n ap pral lakay ou kanmenm. Ebyen ok, mèsi anpil frè, mèsi pou kouraj an nou. Wi. Mezanmi frè Lala, kote nou t ap soti nou kwaze avèk frè Steeve sou wout nou la. M sote, menm lè m vin la m sote. Pandan l ap vin la wi. Mezanmi frè, fò nou bat pou nou priye pou li vre. Li ka fè aksyon de gras la pou nou. San sa. Wi, pou li ka jwenn madanm li. Yeah, pou nou ka manje plis menm. E fò nou met jenou atè byen ba pou nou priye lakay li pou li tou. Fò n al lakay li pou nou priye pou li. Non, Bondye ap ban nou don pou nou priye pou li. Paske, pa bliye sòm nan. Non, m pa bliye. Fò n ap dòmi, fò n chanje sòm nan. Ou wè, sa vle di, i ka ni nan lespri m. Sa vle, ou wè, toukou se sèl li avè m ap panse. Nan moman menm fanm pa enterese m. Non, bon, nou konvèti. Men menm si nou konvèti, fò nou kontinye. Ebyen, frè, la, ann ale non. Woule wòch la, woule wòch la, Senyè m. Bon, cheri, mwen tande tout sa ou di. Pou montre m ke lanmou w lan pwofon pou mwen, e konsa mwen menm tou pa m nan pwofon pou ou. Franchman cheri, mwen tèlman renmen w, mwen pa ta vle pèdi w. Men bebe, piga se pawòl ou vin ban m, paske m pa ta vle pèdi w menm pou yon segonn. Waw, babe, m tande tout sa w di mwen, vrèman, m panse ke ou ka imajine w e ou ka travay, ou ka wè a ki degre ke m renmen w pandan tout tan ke nou fè n ap viv la. Si ke m pa t renmen w, m pa t ap janm vin chwazi vin nan vi w. Ou konprann? M p ap ba w manti. A chak fwa ke ou bò kote m, m santi ke m ap respire pi byen. Menm travay m ap travay, but se ou menm m toujou wè an prezans mwen, but m santi ke m pa ka rete, m ap mande kilè ke m a vin lakay lan pou m kapab bò kote w. Anfèt, m p ap ba w manti, ou se sous enspirasyon m, Jolie. Paske m renmen w anpil, Jolie. Mwen konn sa bebe e ou demontre m sa. E mwen menm tou, mwen renmen w anpil. Jolie, se sèlman kè m ap bat. Se sèlman sa. A chak segonn m santi m ta bò kote w, m ta di w je t'aime. Bon, enben cheri, but m te kontan ti soti sa anpil wi, but. Mwen menm tou bebe. Piga pa bezwen pou m fè m pèdi tan la non. Dat sa m pa janm wè l. Oh, la patwòn, sa k gen la? Papa, kounye a m ap pale de ou la wi. Ah, ou konnen m t al brase yon ti bras la, e sa fè m poko rive sou ou. Ou pa bezwen pè non, m rive sou ou la, baby. Sa k ye? Wè non, nou la. Bwa m pote moun nan ba ou, fè bras mwen, sa k ap fèt? Poze monchè, sa w pran cho konsa? Ou konnen bagay yo la. M cho, di m sa k ap jere. Twò cho. Paske m gentan travay deja, di m sa k ap jere. M konnen w travay epi tou w ban m bon sèvis. Yeah. M konnen sa. Bon konn sa, m ba w sou de ti chèz. Mwen sèl wi. Ou poko onore m. Fò ta onore m, mwen sèl ki fè travay sa pou ou. Si se pou onore papa, m deja onore. On bon grenn ou ye, depi lontan m konnen on bon grenn ou ye. Wè, patwon, an se vant ou pote pou mwen la. Oh, ou toujou gen menm vant lan? Wi. Koko, ap valiz sa w mache dekwa pou m ka ba w lajan. Oh, m panse se ou k pote l pou mwen. Yo, m panse se pote w pote l pou mwen. Ou serye blag sa? Serye. Kòman m fè pa ka serye? Konnen, depan lajan, bon ti bagay. Ou konnen m pa konte lajan bay moun konsa. Gen pòch tou. M wè sa wi. Gen bagay. M ap tann ou. Piga lè m pral chèche nan bank lan. Avèk sa m prale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. À ton honneur, mesye Blackzo. Dakò. Mèsi la patwòn. Dakò. Dakò. Poko la patwòn. Nèg la nan plan m wi. Non. Sa k pase? Ti gason sa tèlman malen pitit, tout sa m fè anyen pa mache. M eseye sedwi l tout kote m jwenn li men li pa dakò. Sa k pase w kounye a? Ban m di w, lontan m pa t konnen w te konsa non. Ou te pi dan, ou te pi dan wi. Non, m pa ka dan ansanm avèk Steve. M ap bat pou m dous ansanm avè l. Èske ou gon lanmou nan kò w pou li? Vrèman? Wi, m renmen Steve si se pou renmen. Ah, stad renmen an m kite l dèyè. M ap pase nan damou Steve. Ou pa konprann? Damou mwen damou Steve ou menm. Fò chèche aranje bagay yo tande. Fò chèche aranje bagay yo. Ou konn yon bagay? Li tèlman renmen Adriana, tout sa m di l. Ki Adriana w ap pale m? Ti salopri, ti, kòman m te ka di sa menm nan? Ti pinèz lan ki lakay lan. Li pa anyen. Li pa anyen. Kounya w vle sedwi l? Li pa anyen, ou menm ki wè sa. Lè w rele m pou ban m bagay yo, w ap gen nèg la nan pla m. Sa w vle? Black Zo. M p ap ba w manti, sa p ap fèt non. E m pa kwè. Jere m ale tande. M ale. Enben ok. Dakò. Steve. Steve. Kòman nou ye mesye? Oh, ou byen pèmèt ou wi. Mesye. Nou se frè Jay, frè de ki lakèl? Frè Jay? Bon mesye, kòman frè Jay la mesye? Kòman frè Jay? Di, esplike m non. Ou konnen depi w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl, sa se yon lòt afè. Nou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl? Wi. Kòman sa? Bon tout jounen n ap mache bat moun nan lari a mesye, kase kou moun nou, hein? Kijan nou wè Bondye a menm mesye? Ou di yon bèl pawòl la, sa vle di nou pa moun sa ankò. Sa e lè nou te nan mond lan. Men imedyatman Bondye fè apèl a nou menm, nou antre kounye a n ap bay levanjil la kounye a. Si se ti levanjil ou bezwen n ap mete ou ajenou la epi. Eskize m frè Jay. Eskize m frè Dekilakiyèl. Pa gen pwoblèm bro. E kòman nou ye menm mesye? Ah ou konnen gras Bondye n ap fè sa k ap bon pou nou. Ah nou sot nan yon ti misyon la, pastè a tèlman preche m santi m gon onksyon sou mwen. Onksyon! Bon ti bagay nan prèch la non. Onksyon! Ay, m pap moute sou paske Jezi konnen m la. Yeah, ou konnen. Jezi pral jije kriminèl yo. Èske w pran nouvèl pitit ou an? Non, m pa pran nouvèl li non, paske depi ke, depi lè m te mete l deyò a, bon m pa janm tande l, m pa janm wè l. Ou konnen w mechan anpil. Mechan anpil. Bon, m konnen se sa n ap toujou di m mechan, men nou pa t konnen reyalite a. Bondye gen pou l vini e gen pou l jije w tou. Men m pa kwè w fè sa pou pwòp konsyans tèt pa w non. Men, Se pa mwen ki ta vle fè l. Se li menm ki, se li menm ki koz ki fè m fè l. Men èske w pa pran nouvèl tou ke pitit fi w la. Kisa, kisa? Ou pa dwe lage l twòp bwè. Men ou sipoze, depi se Bondye w ap sèvi, ou sipoze lage l bwè pou moun nan ka konprann. Met ajenou. Men mesye, poukisa nou met ajenou? Met ajenou. N ap priye pou ou paske Bondye fè revele nou. Mesye, wi, gade madichonnen nou vin madichonnen non mesye. Met ajenou. W ap madichonnen tèt ou oubyen n ap madichonnen Nou pran nouvèl de vit la ban mwen ok di m ki bò li ye m paske m bezwen prezans li nan moman sa yo kounya la si nou pran nouvèl de li di m ki bò. Bondye fè avèl a mwen ou chanje wi ok Bondye fè avèl a mwen ok ok kòman l twò ta mwen nou mèt. Pi ta pi tris. Ah m se ok di m ki bò nou ye mesye ok di m ki bò nou ye si nou vle m peye nou m ap peye nou oh eh pa fè nou sa pa fè nou sa Bondye ap peye nou. Ebyen ok ok di m ki bò nou ebyen met ajenou apre sa n ap di w. Di m ki bò mwen silvouplè. M ap met ajenou. Ou pa vle konn verite a? Ban m verite a non, e verite a. Non, e verite a pou nou ban m. Met ajenou. Mon frè. Ah mesye, ok, mesye, ann serye mesye, ok. Si m konnen ke n ap sèvi, ok, nou di n ap sèvi Bondye, se vre. Men ke m ta renmen ke Jezi o! Ban m nouvèl viv la. Jezi o! Ou wè pwoblèm papa. Mesye, mesye, ann ale non, mesye, ann serye non, mesye, ann serye non. Jezi pral jije kriminèl yo. E la kondane. Mesye kisa nou vle m fè mesye? Enben mon frè pitit fi w la mouri. Mouri? Li mouri. E ou gen pou kondane kanmenm. N ap priye pou w konvèti ou pa vle. Ou poko ka ale. Sa vle di, pandan pitit fi w la mouri, sa vle di m konnen sa pral ba w anpil pwoblèm. Met ajenou jis pou m ka fè yon ti priye pou ou. Paske nou wè gen anpil pwoblèm. Mon frè. Mon frè. Mesye mèsi. Mon frè. Li ta pi tris. Bon ale non. Mon frè, m swete w chanje. Ale. Jezi wo, kriminèl yo, e la kondane yo. Oh! Nayou? Oh, Jenny! Kòman w menm pitit? Gad kòman i bèl! Ou menm tou ou bèl. M pa janm wè w menm menm menm. Sa k pase pitit? Mwen la pitit m poze m. An nou chita n pale. Sa k pase menm? Ah, ou konnen. Bon, pitit ban m ba w fè yon bagay pou mwen, ou pa janm regle m, pa janm wè w, pa rele m menm an. Se pa fòt mwen non, Jenny. Fòt pa m oswa m pa konprann. Bon, misyon ke ou te ban m akonpli a, m t al eseye fè l vrèman, men m te retwouve kou sou wout mwen. Koko, ki lang w ap pale la? Fè m konprann. M ap pale kreyòl. Mwen di w ke mwen te jwenn kou sou wout mwen. Te gen de mesye ki te vini, yo te bat mwen. Bat ou pou kisa menm? Bon, m pa konnen, m pa konn kiyès ki di yo sa. Yo di, oh, se moun k ap mache kraze fwaye moun. Yo bat mwen byen bat. E pou pa tcheke m pitit? Ou pa rele m, ou konnen anyen pa enposib pou mwen. Non, jisteman, bay sa, bay sa yo vag. M pa nan bay bagay sa ankò. Men kounye a pitit, chak kou m ap wè nèg la, m ap pale ansanm avè l. Sa l di? Ah, pa gen espwa menm. Ebyen Jenny, ba l vag. Si moun nan di ke l pa renmen w, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, pwoblèm pou sa, gen lòt moun ki nan peyi a. Ba l vag? Wi. Moun nan pa renmen w, kite l. Tèt chaje. E, ban m di w. M kidnape madanm nan wi. Oh! Bagay ke w pa t konnen, pa vre? Sa w di m la? Madanm ni nan men m, cheri. Poukisa w fè sa, Jenny? Bon, m renmen nèg la, pitit. Oh, mwen m panse ke se Steve ou t ap kidnape. Non, Steve renmen fanm sa twòp. Anvan l pale w se Adriana, Adriana nan zòrèy moun tout asent jounen. Kounya la, Steve nan kouri. M p ap ka rete non, pitit. Ebyen ok, manman. M ale tande pitit. Dakò. Ebyen m pa konnen kilè n ap wè. Ok. M ale. Oh, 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 oh. Mezanmi. Bon, sa Jenny gen nan kò l? Manzè p ap kite menm, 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 menm. Manzè p ap chanje. Mezanmi. Mwen menm, antouka, mwen menm, m pa nan bagay sa yo ankò. M fin resevwa kou, yo bat mwen byen bat. M pa nan bagay sa yo ankò. M kite bagay sa, m kite fèzè mòd moun yo. Salut Steve. Salut Jenny. Ou poko jwenn Adriana toujou? Non, m poko jwenn Adriana. Sa k pase ou pa chèche l? Bon. Se pa chèche mwen pa chèche l non. M chèche l tout kote, toupatou men m pa jwenn li. Ou nan pwoblèm wi. Pwoblèm pi rèd. Tout kote m chèche, m pa jwenn li. M mande moun pou li, se toujou yon sèl repons yo ban mwen ke yo pa konn kote l ye. Ok, m ka poze w yon kesyon? Wi. Ou toujou renmen l? Vrèman? E poukisa kesyon sa? M mande w èske w toujou renmen Adriana? Wi, mwen toujou renmen l. Bon, se men madanm mwen li ye m pa renmen l. Ok. E si pa egzanp m ta ede w jwenn li, kisa w ban m kòm rekonpans? Si toutfwa ou ta ede m jwenn Adriana, bon, dèske se yon èd ou ban mwen, m panse fò m ta ba w yon salè kanmenm. Yon salè, Steve? E kisa w te vle m ba ou? Ou konnen sa, ou konnen kisa k ap enpòtan pou mwen. Kisa k ap enpòtan pou w apre lajan? M pa menm bezwen pale, ou konnen se ou menm Steve. Mwen menm pou m ba ou? Wi, ou menm kòm rekonpans. Bonswa madam. Sa gen? Desande je si fò mèt vini, mèt vini. Je si fò mèt vini. Calmez-vous. Ki klòch la fè? Nou vin ankò? Nou vin ankò? Nou e a nou pa konsa ankò. Sa nou bezwen? Genlè gon demon nan tèt nou. Èske nou kapab priye pou nou? M pa bezwen priye. Konnen Jezi se yon. Ah bon, nou chanje? Ah bon, ah bon nou chanje. Ayiti Bondye tèmine pou nou vin jwenn Jezi. Mande si nou konvèti, si nou konvèti. Wi, wi, nou konvèti. Wi, ok, nou konvèti nan Ayiti, mèt nou an ki te nou. Vrèman? E nou ta swete w fè menm jan avèk nou. E mwen m pa bezwen lapriyè. E nou menm tou n ap mande w yon gran eskiz dèske sa ki te pase dènyèman an, nou pa bon. Alepòk se pa nou menm menm ki te, men kounye a la nou chanje, kounye a la nou vin kretyen, nou ta swete w fè menm jan avèk nou. Men nou pa menm jan ankò, nou p ap bat ou, nou p ap fè anyen. Bon, e pa nou ki pou nou bat ou, demon ki te nan tèt an nou an p ap bat ou ankò, nou pa fè anyen ankò. Kite l pou pa gen pwoblèm. E sa w chita la w ap fè pou la madanm? M chita m chita. Èske nou ka fè pou chita la w chita la? Bon, non, ou konnen nou te bay blag, sa vle di, n ap envite w pou al legliz la. Nan legliz, pou se klas k ap fèt lendi a. Wi. Ebyen ok, kòm m wè nou chanje, m ap chanje. Sa vle di w ap fè jis avèk lafwa. Wi. Wi, m chanje. Èske n ap wè dimanch? Wi, n ap wè. Pa gen pwoblèm. Ok, sa se te sa. Wi, sa vle di ke lè yon moun tou, moun kwè Jezi. bwè, bay, paske ou chanje konplètman. Paske ti bagay tout sa w mete a, Bondye pa vrèman pran plezi ladan. Kote? Chèn, bay bijou, bay sa yo. Ah, sa yo, sa yo pa anyen. Wi, e kisa w pral fè avè m menm? Ou konnen kisa fè m dezire, Steven. Ou pa konnen lè moun. Ok, kisa w fè ansanm avèk Adriana? Kisa m fè ansanm? Adriana se mennaj mwen li ye. Se madanm mwen, mennaj mwen, se avè l m te, m kòmanse renmen jis e m gen pou m fini tèlman granmoun ansanm avè l. M vle sa avè l menm pou lavi m fini. Ou pa ka mande m sa m fè avèk Adriana. Adriana se mennaj mwen li ye. Steve. Hum. Kilè w ap deside pou ban m yon plas nan vi w? Kilè m ap deside pou m ban w yon plas nan vi m? Cheri, m p ap ba w manti. W ap di m bagay sa lontan. Si m te sou sa, m t ap gentan aksepte ansanm avè w. Lè fini rezon an, m pa gen de kè, m gen yon sèl kè, ke gen yon moun ki gentan abite ladan l. Si pou m ta pran w, m ap oblije retire moun ki nan vi m nan pou m ranplase w. Men se domaj, se yon bagay ki p ap janm fèt. Yon bagay ki p ap janm fèt menm, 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 menm. Menm nan rèv m ta wè yon bagay konsa, m ap reveye. Sa vle di se renmen w pa renmen m menm, Steve? Bon, si m, m pa renmen w. M pa ka ba w manti cheri. M renmen w bagay. Steve. E a kè m di w pa bezwen pèdi tan. Kisa m dwe fè ankò? Bon, ou pa bezwen fè anyen, paske m gentan di w ke m p ap kapab. Steve, mwen renmen w. Se de chwa cheri, swa w te renmen m oubyen w te rayi m. Mwen menm m renmen w tou, men m pa renmen w pou mennaj mwen, m pa renmen w pou mennaj mwen, m pa gen sansasyon pou ou. Ou pa gen santiman pou mwen? Menm. Menm jan w ap bat pou fè m konprann ou an, mwen menm tou m ta vle w konprann mwen tou, ke m gen yon moun nan vi m ke m p ap ka ansanm avè l. Pi devan w ap bezwen li. Nan kisa? Pa twò lontan. Se ou menm k ap, se ou menm k ap anvi pase moman avè l. Nan kisa m pa anvi pase moman ansanm avè l? Steve, ou mèt poze, dakò? Monchè, si se, kòm se pase l ap pase, se sa fò mwen regle, mwen te regle, tande. Ebyen ok. Ebyen ok, dakò. Bye. Bye. Monchè, m p ap ka rann ou sèvis sa vre Jenny, m sorry pou ou. Adriana, m p ap ka twonpe w. Kanpe pou nou priye pou ou. Wi. Wi, nou vle chanje w nan sa w ye a. Avan tou, ti bagay sa ou dwe tire w. Paske Bondye pa pran plezi nan bagay sa yo menm menm. Wi. Bondye pa kache nan yo. Ou mèt fon ti kanpe. Bye. Ok. Ok, ok. De la paix ap fèt nan syèl la. De la paix ap fèt nan syèl. Alelouya! De la paix ap fèt nan syèl. Alelouya! Kòripsyon nan kay la. Frè Deki, Jezi nan sal la. Jezi kote nou ye a menm. Jezi la. Jezi la, frè Deki. Alelouya. Ou menm, madmwazèl, jodi a la, nou vle aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl. Amèn! Hey! Alelouya! E, jodi a se yon. Amèn! Alelouya! Alelouya! Glwa a Dye. Jezi kontan jodi a, wi, sè. Paske w aksepte. Èske sa pa pwoblèm n ap fè wout la ansanm? N ap al legliz la ou? Non, m pa ka al legliz konsa. Non, w ap pase chanje w. Aprè midi a, konferans. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen n ap tou ale. Frè Deki. Ale. madam. Kòman sa, Bondye beni w? Bondye beni w, ou konnen, depi se nan Bondye, depi se Bondye w ap sèvi, kidonk, sipoze depi w pwochen Jezi ki mete w sou tè a, fò di Bondye beni w. Kot moun ki vin kanpe devan m la? De sèvitè de Dye. Hey! Jan m wè nou ye la, n ap sèvi Bondye kanmenm? Oh. Sa nou genyen? Kisa nou genyen? Se konsa Bondye te fè nou pou te li, men li te ban nou rad pou nou met sou nou, pou nou pa sa non, li pa konfòtab. Pale m de Bondye a menm non. Bondye li menm, se li menm ki te kreye nou, li mete nou sou tè a, madanm. Se li menm. Nan ki pòsyon Labib nou jwenn bagay sa n ap vin pale la? Ban m di w yon bagay. Jean 3 vèsè 16, ou konn sa l di? Car Dieu a tant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique. Sa vle di, Bondye te voye sèl grenn Pitit li a sou latè pou vin vèse san l sou le bwa di kalvè pou nou. Ou ka toujou gen bèl machin sa a, ou gen bèl kay, tout se vanite. Sa pa mennen w menm, sa pa mennen w okenn kote. Pa kont, e lè nou mouri, Rad, nou pa pe antere avèk rad, nou pa pe antere avèk oto, ni bèl machin. Sèlman, nou konnen n ap antere avèk san Jezi Kris anndan nou. Olye nan fè pye blanch nan lari a, pito nou chache travay nou fè wi. Madam, Bondye renmen w wi. E Bondye gen pou l vini wi. M pa kwè ke nèg sa li menm li egziste. Oh. Paske jan m wè pye nou blanch sa la, petèt si nou ka manje, bouch nou blanch. Cheri li chita konsa cheri, m pa konprann ou depi lotrejou bebe. M santi w dezole, pale avè m non bebe, di m sa w genyen non. Babe, vrèman vre m gon bagay ki k ap travèse m depi avan yè but m te vle m te di w sa e men m potko vle di w sa paske sa fè m mal anpil. But ou konnen ke aprè lè m te sòti a, Lè m ap rantre, m te kwaze avèk de mesye, bon, yo te di m ke ou sonje pitit mwen an ke m t ap pale w la? Wi, mwen sonje sa. Yeah, le fèt ke m kwaze ak mesye yo, ki sa ke yo vin di m? Yo di m ke pitit mwen an mouri. M p ap ba w manti, sa vrèman ban m anpil pwoblèm e. Waw M pa ka fè rezistans ankò but paske yon pitit ke m te tèlman renmen men se pa mwen ki ta vle mete l deyò nan nan lè ke m te mete l deyò a vrèman sa fè m mal anpil. Li mouri ou di wi? Yeah, li mouri cheri. Oh man. Men bebe ou nan kay la ou pa janm mete m alèz de anyen. Epi se bwè ou tonbe wap bwè. Oh Dieu si cheri, shit. Bebe konsole m bebe. Waw bebe. Dieu si yon sèl pitit fi a m gen, waw men. Dieu si cheri. Se ou menm ki Jessie a? Se ou menm ki Jessie a? Bebe sa w gen, bebe sa w gen. Cheri, Jessie cheri. Oh Bondye. Se ou menm ki Jessie a? Bebe sa w gen bebe poze w bebe. Jessie chérie! Jessie! Ma soeur, ban m di w yon bagay, wè nou menm, nou pa la sèlman pou n manje, men nou la tou pou n bwè lapawòl Bondye a, pou n pou n nouri avèk lapawòl Bondye a. Ou menm la ou ka leve jodi a la, ou gen bèl oto sa, ou gen bèl kay sa, men se tout, tout se vanite yo ye. Ou ka konprann sa. E Bondye li menm, sèl, lè li te kreye nou, se sèl sa li te ban nou kòm priyorite, asèpte l kòm sovè pèsonèl li. Li pa di nou te gen bèl oto, kidonk. Sa yo vini aprè. Li pa di w pa gen sa yo non. Sa vle di sa yo pa nan lanati? Non, yo pa di w pa nan lanati. Ban m di nou yon bagay mesye, si se woulib nou bezwen m ap ban nou wi. Oh non mèsi. Madam. Pa pale m de nèg sa, pou mwen menm nèg sa pa egziste, dakò? Bondye ap kale w wi. Ou wè sa w di a? Ou gen pou wè l kanmenm. Mon frè. Kisa m pral wè a? Ou gen pou wè sa w di a. Ma sè banm E wap wè l te egziste. Ou konnen nan lavi, kisa k pi enpòtan se lajan. Depi w pa gen lajan. Enben Bondye an premye ke lajan tande. Men, lapawòl Bondye a bon tou. Fò ka konprann sa. Lapawòl Bondye a e nouri chè. Banm di w, nou te konn di plis pase w wi. Men se apre nou vin wè. Nou te konn ap pase nan move chemen an e kounye a nou nan lin dwat la. Lin dwat. Sa vle di nou vle mete m ladan l tou. E trè byento la Bondye gen pou l retounen. Nan lin mizè sa. Poukisa se dyab wal bay manje? Paske se li m vle. Pandan se kreyatè a menm ki te kreye w mete w sou tè a se pa dyab la li menm. Sa k di nou se li menm ki te kreye m? Oh. Bon. E Eklesyas te di konsa. W ap tande? M ap koute kanmenm wi. Yon tan pou chak bagay. Sa vle di, chak bagay a son tan. Ay li, lè n te nan mond lan, nou te konn ap rejwi avè yo. Donk, eskize, ay di ke. Fè tripòt. Fè tripòt sou moun. Pou lajan. Fè lajan. M kwè sa se bagay. Nou te sou bon bagay nou t ap fè. Nou te sou bon bagay. Men aprè nou vin wè se pèdi nou te pèdi. Vwala, nou vin pèdi. Men alò nou konseye w ke. Tripotaj la li menm li pa t yon bon bagay non. Nou pa bezwen di ke nou te pèdi, li pa yon bon bagay. Pa kont, nou pa pou pi lwen. Men sèl bagay nou di ke Bondye renmen w e l ap vin chèche w pou kwè ke ou mete w konfòtab lè Jezi vini pou ka wè lachè ke l te mete sou li a se yon bon bagay li te fè. Si w vle la tou, m ap dekri lagè sou mache a tou, m panse ke w ap ka mete w atè. Eh, mèsi, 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 mèsi. Avèk Bib nou an. Kanpe nou. Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl, se yon bagay k ap bon pou ou. Nou pa gen dwa di kisa pou m fè, dakò? M panse ke nou klè. Pa vre? Bon, lè w ap wè se nan bon chemen nou t ap mete w. Nou fin pale? Ou gen pou w vin di nou sa. Nou fin pale, deplase devan m paske m gen anpil bagay m al regle jodi a. Bondye beni wi papa. Li pa konn sa l ap fè. Enben. Kamarad de klas ou? Oh! Bondye beni w. Se sa yo ye la? Yo fè kè moun plen. Oh, bon sang. Pito m al regle sa m al regle a. Oh, mesye, Dieu si chéri! Mezanmi, gad figi mwen la! Se gad yon bèl kabann m achte kite pou pitit fi m nan non mesye. Jesi kouche la cheri, kouche cheri. Pote ji pou ou. Kouche, kouche. Kouche mete ji an bò tèt ou cheri. Ay bèl kay m achte pou ou. Oh Bondye, gade pitit fanm nan non mesye. M bale kay ou pou ou cheri. Mezanmi, kouche bò kote cheri, banm dodine w. Dodine m. Se gade yon bèl pitit fi m non Bondye cheri, Bondye. Gade yon kouche cheri. Kouche avèk papa cheri, kouche avèk papa Jezi cheri. Se gade yon bèl pitit fi m non Bondye. Oh Jezi. Rete la, mwen manje pou ou pita. Kouche, kouche, kouche. Ey, ey. Yon telefòn pote pou ou pita. Yon bèl telefòn oh, jwe, jwe game. Kèt. Kisa m ta fè la? Tout sa m fè pou pran nèg sa, anyen pa mache. Bon m al fè ti salopri a ban m nimewo a deyò a. Leve. Ban m nimewo nèg ou an. Sa pou fè l? Pa gen kesyon sa pou poze. Ban m nimewo nèg ou an. Sa pou fè l? Ou pale avè w reponn mwen. Fè vit. 41. 41. 31. Ou si ke li menm? Si li pa t li m pa t ap ba ou li non. Ok. Kounya ban mwen lese pou nou pa vre? Kòman? Apa son fo nimewo manzè banm li pa jwenn avèm. Genlè l pa konn avèk kiyès li an. Si manman pa bon, a pa banm yon fo nimewo. Fè vit banm nimewo a. Men se sa m konnen, m pa sonje lòt la. Sa w konnen, ou pral konnen talè. Ou pa banm nimewo a, fè vit. Ok. 32. se pa menm ou menm k ap peye sa. Ou konn yon bagay moun pa jwe ansanm avè m, oke? Fè wòl ou. Fòk mwen nèg ou an devan w. Jezi cheri, m mande w pale, m mande w pale. Oh, sa e pa mesye Robert? Hey! Ak w ap vin manyen pitit mwen. Jesi cheri, sa w gen? Ou wè w ka gen bèl pitit fi sa. Hey! Ak gen. Kanpe, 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 kanpe. Ann ale non, kisa w fè bon? Sa m fè? Hein? Sa m fè? E sa w vin fè kay menm? Sa w vin fè lakay la menm? E pa se te mwen pa t ka. E pa mwen, pa mwen. Eh! Pa gen anyen ou fè nan lavi ou pap regrete non. Li te mete pitit li an deyò, kounye a la apa li genlè pran nouvèl pitit la mouri. E sa k fè l pran lari bò lan wi. Pran koulè la. Alo? Se Steve? Wi, se Steve. Se Jenny. Ou pa konn poukisa m rele w la non? Non. M kwè w t ap mande pou madanm ou, m wè w te fin mouri. Ebyen li la nan men m wi. Tout tan w pa t wè l la se nan men m li te ye. Kisa? M pa konn yon bagay konsa. Wè nan moman la Steve, ou pat vle m pou madanm ou. Ebyen ok, ou gen 2 chwa an pèmanan. Sof ou kouche ansanm avè m, sof m pete tèt madanm ou an. Oh Jenny, ou menm ki fè travay sa? Sa e tout tan m pat wè Adriana, se ou ki te pran l epi ou pase tout tan w ap jwe m. Pandansetan m kwaze avè w plizyè fwa, m mande w pou li ke w ap ban m yon pakèt bagay, pandansetan se ou ki te kidnape Adriana. Lè fini tou m poko kwè, ka se sedwi w ap bat pou sedwi m nan pawòl ou, m poko fin kwè nan ou. Ou pa kwè? Kòman w fè w pa kwè a? Ebyen ban m ba w tande vwa ti piten w lan non. Alo Steve, se mwen. Ou tande? Oh! Jenny! Ou konn yon bagay ankò? Sèlman pa prevni lapolis. Paske se pou ou l pap bon. Dakò? Oh Jenny, non, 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 pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Ok, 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 m aksepte, m aksepte cheri, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, m aksepte. Non, m pap prevni lapolis, m pap di anyen, m ap just vini pou kò m. Ou pa bezwen fè sa. Silvouplè Jenny, silvouplè m ap vini cheri, pa fè sa. Ebyen ok, m ap vini, m ap vini. Jenny ki fè m bagay sa. Bonswa Julie, kòman w ye? Bonswa Katie. Alò, kòman w reponn konsa? Ah, pitit, m pa byen menm. Pa byen, m pran nouvèl yo wi. Oh, pitit. Franchman, franchman, m pa bon menm, m pa bon menm, m pa bon menm, menm, menm. Men kòman bagay sa fè rive mesye Robert, paske tou dènyèman la, m wè l tankou m wè se yon moun fou ke l ye. Ah. Bon, tou dènyèman la, pandan mwen menm avèk li nou chita lakay la, epi l ap pale m de lanmò pitit li an, li genyen ki mouri. Men, fason l ap pale, m gentan wè se yon moun tankou ki, m te ka di w nan fason l ap pale ansanm avè m nan, l ap pale yon pakèt bagay, pakèt pawòl, l ap di yon pakèt vye bagay, pandan n ap pale konsa, epi la menm m wè l chita, epi m wè l pete kouri. M pa konn, bon m ta kouri dèyè l, bon m pa ka kenbe l. Li kouri, m te ka di w, tankou si gen moun ki t ap pase, yo te ka ede m ansanm avè l, kote li pete kouri a, paske se ale l ale, li pa kanpe menm. Li kouri tankou se yon moun ki pèdi tèt, ki distrè, bagay sa yo. Bon, m pa konn sa pou m fè nan moman la, m tèlman santi m dezole, se yon lòt bagay. Se pa distrè non, sa se yon moun fou menm ke l ye. Bon, m ap pase, lè m arive m poze l kesyon, li arive rale wòch sou mwen. Li fè m menas kout wòch, ap plede site non pitit li an, Jaycee, Jaycee. Sa se yon moun fou menm ke l ye. Men, èske ou pa konnen ki bò, di m ki bò w te wè l la non, silvouplè? Bon, m te wè l pi ba la wi. Li te gen yon bay vye bay linèt nan tèt, chapo sal, pakèt vye grimas, vye bale nan men m, m pa konnen. O Jezi, pou jan m renmen mesye Robert. Ebyen, pa kriye non. Poukisa w oblije ap. Silvouplè, ann al mennen m kote w te wè l la non. Non, m pap ka ale non paske m prese. E menm si m ta mennen w, kòman w pral fè kenbe l? Se yon moun fou ke l ye, wi, pa gen lòt Non, m panse ke lè l wè m, m panse ke l ap, l ap, l ap, l ap, l ap, l ap, l ap kanpe pou l tande m. Jezi. Ebyen. Kòm ou di m pi ba ou te wè l? Wi, pi ba la m te wè l. Kontinye toujou, m kwè espere w a jwenn li. Dakò, mèsi. Dakò. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. M pa ka tann Steve vini ankò. M te di a nèg la pral pou mwen menm sèl. Mon Dieu. Pasyans Jenny, kalme w. Oh Jenny, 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 sa w fè m la cheri, sa w fè m la, Jenny, pa, Jenny, sa. Kalme w, kalme w. Chita, chita. Poukisa w fè m sa, Jenny? Vyen, vyen, vyen. Vyen, chita. M pa fè w anyen, vini, vini, vini. Chita. Oh Jenny, tout tan m fè m ap pase m ap mande w Adriana, se ou ki kidnape Adriana, Jenny. Oh, ne t'inquiète pas, mon amour. Tu es d'accord maintenant? Hum? Ou dakò ak tout bagay? M dakò cheri, kisa w vle m fè pou ou? Talè chéri. M fatige, m fatige chéri. Kòman sa bebe? N ap fè ti kou chéri. N ap fè l, wi, m pwomèt ou, n ap fè l. Sa w gen? E kisa w gen? Ou pa santi w byen? Sa w gen, Kenny? Sa w gen, cheri? Kenny? Adriana! Chérie, chérie, bonjour! Sa k pase la? Oh oh, ou se yon kriminèl. Degajé, degajé! Kòman ou se polisye ak mwa? 2, 4, 2. Fèmen djòl ou, pase. Fèmen djòl ou, pase. Oh, cheri, sa w pran tris konsa? Pa anyen non, m jis ap panse. Oh, ou konnen jodi a se yon moman pou nou rejwi. Ou pa ka nan tristès nan moman sa non. Mwen konn sa cheri. Ok. Mèsi. Ou fè w byen bebe. Se sak fè m pa ka dispanse w la, yon bèl blak kon ou. Hein? Èske lòt fanm ka vin ban m tache pou fanm sa? M renmen w cheri, m renmen w. Wi, fò nou ta fè ti make nou pa ka ret la sèlman cheri, n ap deplase. Cheri, ou konn kisa m imajine m la? Kisa? Daprè tout obstak ke ou pase pou mwen, m panse yon moun tankou w ke m te pèdi sa deja. Tankou m panse m pa t ap retwouve yon lanmou kon ou ankò. Ou serye? Vrèman cheri. Men se menm bagay sa yo ki ban m fòs ak kouraj pou m kontinye lite ansanm avè w. Paske ou se yon fi ke m bay anpil valè, anpil enpòtans, paske ou sibi twòp obstak pou mwen. M te menm panse ke Jenny t ap touye mwen. Bon, istwa Jenny a li menm se yon bagay ki grav. Paske, menm mwen m pa, lè Jenny kidnape w la, m panse ou mouri, m panse m pèdi w. Pou ki rezon? Se paske lanmou pa gen anyen l pa fè. Jenny renmen m. Mwen, m panse lè l te pran w lan, l t ap tou touye w. Se sa k fè m te bay tèt mwen plis pwoblèm. Alafen, m arive retwouve w. E m santi se pi gwo kado Bondye te ka ban mwen. Anfen, je t'aime, bébé. Moi aussi.